Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nan nouvo videyo sa a, nou pral pale w de kèk bagay ekstraòdinè antre peyi Lachin e Lèzetazini. Tout moun konnen, donk, depi lè w fèt, w ap tande yo di w, Lèzetazini epi Lachin se de grand pwisans nan mond lan. Men pa bliye ke Lèzetazini se premyè pwisans mondyal, men nòmalman Lachin li menm ki se youn nan gwo pwisans nan mond lan osi. Nòmalman se sa ke nou pral pale w nan videyo sa, kòman Lachin li menm li deside domine mond lan, li deside pou li fè Lèzetazini li menm pèdi grand pwisans lan, san oubliye Lèzetazini li menm ki se premyè pwisans lan, li pap deside pou li pèdi grand pwisans lan konsa. Donk, n ap envite w pa ezite kite yon like nan videyo sa, e n ap envite w tou abòne ansanm avèk kanal la. Rete swiv nou, n ap retounen nan yon ti tan. Bonjou, bonswa entènèt. Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, nou salye w. Nòmalman, jan ke nou di w li deja, Lèzetazini li menm, ki sitiye li an Amerik di Nò, ki se premyè pwisans mondyal, e Lachin li menm ki sitiye li an Azi. Nòmalman, tout moun konnen, donk aparèy sa ke w ap itilize a, kèlkeswa li òdinatè, li konpitè, li fè pati antre de peyi sa yo. Si li pa soti Ozetazini, w ap jwenn li soti Lachin. Majorite aparèy w ap sèvi, ou pa remake ki sa k make sou li? Made in China, ou donk, oubyen li make USA. Donk, ke vle di ke de peyi sa yo se de peyi ki kontwole mond lan. Se sa k fè, nan de peyi sa yo, nou toujou remake Lèzetazini ansanm avèk Lachin se de peyi ki pa janm danse kole. Menm nan relasyon diplomasi, aktyèlman la, Lèzetazini li menm pa genyen, Lachin li menm li pa genyen anbasad Lèzetazini. Donk, nou kapab di, afè relasyon diplomasi antre de peyi sa yo, se yon bagay ki prèske pa egziste ankò. Kidonk, Lachin li menm, li vin deside pran pye sa sou Lèzetazini, se da apre afè maladi kowonaviris sa a, nòmalman. Donk, ki sa k te vin pase? Menm Lèzetazini li menm, nan moman maladi kowonaviris sa te vrèman, vrèman ap frape, Lèzetazini li menm li vin pa t gen ase de mas pou kontwole lakay li, ebyen nan sans lan, Lachin li menm, se li menm ki t ap pwodui mas nan moman sa, ebyen sa te vin rive pase, jiskaske Lèzetazini li menm, li te arive bay lajan anplis pou fè yon avyon ki t ap pote mas ale an Frans rantre dirèkteman Ozetazini. Ebyen depi lè sa, Lachin li menm li kòmanse ap pran fòs sou Lèzetazini. Ebyen nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou la, Lèzetazini li menm li toujou ap goumen pou li pa pèdi grand pwisans lan, men jiskaprezan nou pap kache pou nou di w ke pi gwo pwisans mond lan, pi gwo lame a, se Lèzetazini. Donk, si ta genyen yon gè ki pete antre Lachin e Lèzetazini, o nivo de lame, Lèzetazini li menm nou kapab di li premye. Men san oubliye ke Lachin li menm gen Larisi ki ap kore l, men pa bliye Lèzetazini li menm ki gen pwisans lan depi yon bon bout tan, depi nan lane nou kwè, depi 1820. Donk,. Lèzetazini li menm, se li menm ki ap domine, se li menm ki genyen premyè pwisans mond lan. Ebyen, se nan sans sa a, Lèzetazini li menm, bò kote pa l, li pa janm vle pou li pèdi yon seri de peyi ki antoure Lachin. Lè nou pran Kore di Sid, nou kapab pran Kore di Sid, se peyi sa yo, Lèzetazini li menm, le Japon, li toujou vle rete zanmi peyi sa yo. Si nòmalman, paske peyi sa yo ki sitiye pre Lachin, si ta gen yon bagay ki pete, Lachin li menm, li pèdi relasyon ansanm avèk peyi sa yo, ou pa konn ki sa k ka gen. Se sa k fè, jiskaprezan, o nivo de politik Ozetazini, donk, se yon bagay ki ekstrareman, ekstrèmeman, e vrèman, vrèman, vrèman dominan. Se sa k fè nan sans lan, Lachin li menm, Lachin li menm, chak yon bagay Lèzetazini li menm, li deside rejte yo, ebyen nan sans lan, yo kreye pwòp afè pa yo. Nou kapab remake TikTok, donk Lèzetazini li menm, li mete anpil sanksyon sou Lachin avèk TikTok, ebyen Lachin li menm li kòmanse ap devlope pwòp eksperyans pa l. Sa vle di ke chak sanksyon Lèzetazini li menm li ta vle mete sou Lachin, Lachin li menm li sòti pwòp teknoloji pa l. Sa vle di ke de peyi sa yo se de peyi nou pa konnen nan tan ki gen pou vini kisa ki pral pase antre de peyi sa yo. Paske Lèzetazini li menm p ap janm dakò pou li pèdi pwisans lan konsa konsa. E se konsa tou, Lachin li menm ap goumen darachpye pou li fè Lèzetazini li menm pèdi grand pwisans lan. Paske Lachin li menm pa gen lòt bagay ki nan tèt li nan moman sa a, se fè Lèzetazini pèdi grand pwisans lan pou l tonbe dirèkteman Lachin. Men nan sans lan, nou pa janm konnen kisa ki pral pase. Men, pandansetan nou ap di ou, pi gwo lame nan mond lan, donk li sitiye lakay Lèzetazini. Men san oubliye, Lachin li menm li gen Larisi ki ap kore l, ki gen anpil, anpil, anpil gwo zam nikleyè, gwo, gwo, gwo bout tonton zam, Lachin li menm avèk Larisi, donk peyi sa yo gen yon relasyon, donk se yon bagay si Lèzetazini li menm li ta di ke li ap fè gè ansanm avèk yo, ebyen se sa k fè Lèzetazini avèk anpil peyi sa yo ki antoure Lachin nan, ebyen li p ap janm bat pou li pèdi okenn relasyon ansanm avèk peyi sa yo. Sanzoubliye, si yon jou Lachin ta di ke li menm, li p ap transpòte okenn pwodui, l ap kite tout pwodui l lakay li, nou pa konn kisa k te kapab genyen nan mond lan. Paske majorite aparèy, machin, eksetera, donk yo pa fabrike lòt kote ke Lachin. Sa vle di ke nou kapab wè nan sans lan, Lachin li menm, li gen yon teknoloji ki konplètman, konplètman avanse. Men se konsa, Lèzetazini li menm, pa bò kote pa l, se li menm ki premyè pwisans nan mond lan depi, jan nou sot di w talè a, yon bon bout tan. Si nou ta konte soti 1820 rive jodi a, nou kapab wè ke Lèzetazini li menm gen yon bon tan depi li ap dirije mond lan. Sa vle di, Lèzetazini li menm, peyi mwen avanse, Lèzetazini li menm, li pa janm pa zanmi peyi sa yo. Se sa k fè, nan sans lan, nou kapab di si sa ta rive Lèzetazini li menm, li ta pèdi pwisans lan, ebyen anpil san ap koule, anpil moun ap mouri. Bon, nou di san swete paske Lèzetazini nou gentan konnen li p ap dakò pou li pèdi pwisans lan nan jan ke n ap pale a. Lèzetazini li menm, donk, li deside pou li kenbe mayèt la jiskaske nou bon. Nou pa konnen ki sa k pral gen apre, men nou vle di w Lèzetazini li menm, li p ap dakò pèdi pwisans lan konsa. Donk, videyo sa a, nou pote l pou ou. Nòmalman, paske sa ki nan objektif nou, se fè w konnen kisa ki ap pase, devlope lespri w ansanm avèk yon lòt fason sou yon lòt ang. Paske si tout moun nan mond lan te konnen kisa k ap pase, kòman mond lan li menm li t ap devlope, donk lè sa a nou t ap genyen yon nouvo vizaj, yon nouvo nasyon. Donk se sa ki nan objektif nou, se fè w konnen depi nou gen yon enfòmasyon pou nou eklèsi w, pou nou louvri je w, donk se sa ki nan panse nou. Donk pou nou pa bliye, n ap gade nan link videyo a anba a, nan deskripsyon an, n ap wè yon link. Klike sou link sa a. Donk ou menm ki bezwen pwodui sa, swa pou gwosi, oubyen pou kase petèt vant ou, oubyen yon pati nan kò w, swa ki gwo oubyen tout kò w, ou ta renmen desann oubyen ou ta renmen gwosi, pa bliye klike nan link sa a ou wè ki nan deskripsyon videyo a, w ap kapab achte kèlkeswa pwodui ke ou bezwen, y ap pote l ba ou dirèkteman lakay ou. Kèlkeswa nan peyi ke ou ye, kèlkeswa kote ou ye, y ap pote pwodui sa a ba ou lakay ou san pwoblèm. W ap sèlman klike, w ap jwenn, w ap chwazi pwodui ke ou bezwen an, w ap jwenn pri, w ap jwenn tout, tout, tout sa ke ou gen bezwen, w ap bay adrès kote ou rete a, epi y ap pote machandiz sa a ba ou dirèkteman, dirèkteman kote ou rete a. Pa bliye, zanmi m yo, pa bliye, donk, si w ta bezwen pwodui a, w ap kapab pran l san pwoblèm. Epi, nou ap toujou di w, fòk ou abòne w ansanm avèk chanèl la. Ou menm k ap gade videyo nou yo, ou renmen tande enfòmasyon nou yo. Pa neglije gade videyo a sèlman, n ap mande w sa, fòk ou abòne w ansanm avèk kanal la. Ede nou pataje videyo yo pou rann fanmi sa a li menm li agrandi, li touche plis moun. Paske objektif nou, donk, jan ke nou di w li deja, donk se vize yon fason pou ouvri je pèp la, ouvri je nasyon nou an, kèlkeswa kote w ap viv. Se dwa nou, se devwa nou pou nou chèche enfòmasyon an pou nou vin pote l ba ou. N ap envite w rete konekte ansanm avèk nou, kèlkeswa sa ki genyen, mesaj ki genyen, nou menm nou la pou nou pote l pou ou. Mèsi, nou espere nou ap rankontre trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Bye bye.